kesyon sa a, nou youn fèt pou lòt. Anfèt, kesyon sa a, li pa gen plas li, oke? Ok. Epi w te renmen m konsa w pa t janm di m sa, ou kite m fè premye pa a. Non, pa fè m kaka sa. Jan w pale la menm, ki, Pa fè m kaka sa. E sa w vle fè la menm, ou anvi pran kòlèt mwen menm? M pa pran kòlèt ou, men pa fè m kaka sa mwen. On bagay pase menn, se jis pa amou menn, ou te sipoze jere sa yon lòt jan. Èske w pa renmen m frè Robens? Men kisa m manke? Kisa m manke? Tout sa w genyen lòt medam yo genyen l. Epi? Tout moun genyen l. Anfèt, m renmen nou tout nan menm nivo a. Mwen m p ap pale w de renmen sa frè Robens. Kounye a w ap pale m, w ap pale de fanm a gason. Ou ka prete m telefòn ou, Alexandro? Di m talè, si m pa tounen. Sa ka rive. Kounye a m bezwen talè a lè m te bezwen. Mwen dwe te gade li an tou. Nou talè a, kòman sa ye? Sa te byen pase. Fò m al nan reyinyon. Dakò, sèvitè. Dakò. Alo? Talè, sa pa fouti pa Youdeline. Se kiyès? Ou konn sa k pase? Fout met telefòn nan telefòn li, oke? Oh, demwazèl, konsa moun tou pa nan son avè moun menm? Se pou mwen. Kounye a se sa telefòn Junior ap fè nan men w? Demwazèl, fout Junior telefòn nan mwen silvouplè. Oh, antoulèka demwazèl, Junior okipe, oke? M di w sa deja, men bagay sa yo menm nou pa ka pale yo nan telefòn. Ou konnen son fredi m ye. Imedyatman w cho m ap fredi w. Pa janm, pa janm, janm, janm ban m level sa w ap ban mwen. W ap rele sou, kisa w ye pou mwen? Mwen patwon twò dou a misye wi menn. Sa misye genyen li grate kòl konsa menn. Yo baw yon misyon wap egzekite misyon an menn. Ou te gentan jere bagay manje a? M gentan manje wi. Ahh, banm di w. Ou pa gen anyen w pral fè ankò? Mm. M ka antre kounya? Kibò? An ou t ap antre? Non, bon m di w, e pa tankou w pa ka antre non. Tankou w ap ka antre, men e pa, ou konprann? E pa kounya. Sa vle di la, ou gentan fini bagay, ou mèt al jwe.